CRIEM Ayiti, Ajans Migrasyon Nasyonzini an, gras ak Sant Aplikasyon Viza Chili, CAVC, ap travay ak Konsil Chilyen an Ayiti sou aplikasyon pou viza reyinifikasyon fanmi. Kòman pou aplike pou viza Chili? Pran yon randevou gratis an liy sou haiti.iom.int/cavc. Aprè ou fin pran randevou a, ale nan Sogebank, nan gichè konsilè a, pou peye 73 dola ameriken kòm frè sèvis administratif viza Chili pou OIM. Souple, se pa nan konsila Chili a pou ale jou randevou a, se pito nan biwo OIM CAVC a ki nan Tabar 27, rue E Pierre, nimewo 11, zòn anbasad amerikèn. Si tout dokiman ou yo kòrèk, staf OIM lan ap ranpli fòmilè viza a pou ou. Lè l fini, l ap ba ou yon resi. Se avèk resi sa a pou w retounen vin chache tout dokiman ou te depoze yo. OIM CAVC pa bay viza, li sèlman bay yon sèvis administratif. Se otorite migrasyon chilyen yo k ap deside si yon moun kalifye pou jwenn yon viza. Veye raketè! Ou pa dwe peye pèsonn, ni okenn lòt kòb, okenn lòt kote. Sèlman frè tretman dosye ak frè viza a Sogebank, selon enstriksyon yo. Ou pa ka vini nan CAVC a si ou pa gen randevou. Se sou sit entènèt haiti.iom.int/cavc a sèlman ou ka pran randevou, epi jwenn bon jan enfòmasyon tou. Osinon, ou ka rele nan nimewo sa yo, 29 47 77 46, 29 91 03 62, 29 97 75 66.